Genyen 450 pwofèt. Sè Domingo, Jezi beni w tande. M pa t wè w non pitit fi m. Jezi beni w. 450 pwofèt plis yon pakèt moun. Eli senpleman leve men li epi li mande Bondye fè tèl bagay. E pandan ke li pa bezwen te kraze kò l yon pakèt bagay, li pa t fè yon pakèt emergency. Epi Dye fè sa nan yon klendèy. Èske Bondye pa ka soulaje w, delivre w nan yon moman lè w nan nesesite? Èske Bondye pa ka tande w kèlkeswa kote w priye l? Wi. Bondye ka tande w kèlkeswa kote ou priye l. Ou ka chwazi chèche kote ki fè w plezi pou w priye Bondye. Ou ka chwazi kèlkeswa kote ou vle pou priye Bondye. E Bondye li fidèl pou l tande w. Daniel chapitre 9, le verset 3 à 4. Daniel tou te nan moman difisil. Men li chèche yon moman apa pou l priye Bondye. Pawòl ansenye nou, Daniel te tèlman priye, men li te pran yon pozisyon ki apa. E jenou Daniel te fè kò. Nou konn sa k rele kò a, jenou an vin di. Li gen yon boul, pa gen moun ki konn gen bagay sa nan pye li, ou mèt peze l, ou mèt foure yon bagay ladan l, ou p ap santi l, tèlman li di. Se pozisyon sa a Daniel te chwazi pou l priye Bondye. M pa konnen chak moun èske yo gen yon pozisyon yo chwazi pou yo priye Bondye. Gen moun ki pa gen yon pozisyon ditou pou priye Bondye. E gen moun ki pa gen yon moman ditou pou priye Bondye. E gen moun ki pa gen yon lè ditou pou priye Bondye. Ann fè yon ti egzèsis. Èske w pa gen yon lè pou manje? Kou lè manje a rive, fò w chèche l kote li a. Menm si w al mande, fò w jwenn manje a. Ah, monchè, m santi m grangou la, papa, m p ap ret chita, fò m sòti. E w pran lari a la, m konnen sè Emmanuel ap fè manje, e m konn lè manje sè Emmanuel, lè m rive, menm si m pa jwenn manje a, m ap di sè Emmanuel, mwen grangou. Poukisa m di sè Emmanuel mwen grangou? Se paske m mande l manje, se paske mwen grangou, mwen bezwen yon bagay pou m satisfè kò a. Lavi espirityèl ou, li bezwen satisfè osi. Kò fizik ou bezwen manje diri, vyann, tout kalite manje pou w manje. Paske nan manje yo, menm jan sèvant la t ap di w avan yè, tout manje ou manje li gen yon vitamin ki pou rann kò a fèm. Ou pa konn wè gen moun ki kanpe, yo rele sa vètij, epi zye l kòmanse, ou pa konn santi sa? W ap kanpe, ou kanpe konsa epi zye a kòmanse ap vire. Se swa l konn chèche yon bagay li kenbe, oubyen l chape sot tonbe. Kisa k fè moun nan konn tonbe? Se paske moun nan soufri kisa? Feblès. Men konbyen moun, frè John, ki soufri feblès nan kò fizik yo, e konbyen moun tou ki santi feblès nan kò espirityèl yo? Anpil moun ka dyanm nan kò fizik lan, epi kò espirityèl la, li fèb, paske li manke nouriti selès la, ki se lapriyè. Epi aprè lapriyè a, gen yon lòt bagay ki mache sou kote lapriyè a. Ki sa l ye? Se adorasyon. Lè w gen yon vi de priyè, w ap gen yon vi d'adorasyon lakay ou. Se youn nan rezon ki fè ke dirijan yo pral di nou sa byen, lè w wè legliz la pa ka adore avè w, se paske yo pa gen yon vi de priyè. Èske w avè m legliz la? E si m ta poze kesyon, konbyen moun ki gen vi de priyè lakay yo? Gen moun k ap di m wi. Gen moun k ap di m wi, paske l ap di wi pou wi. Men sètènman se fo. E gen moun ki kouche, li bliye pou l te di mèsi Senyè. Se pa anpil bagay ou bezwen di Bondye pou pandan w pral dòmi an. Sa ka rive, toutotan w ap priye, w ap santi kè w ap di w di plis bagay. Èske w avè m legliz? Paske toutotan w ap priye, w ap santi kè w ap di w di plis bagay. Ou ka fè inè de tan, ou ka fè dezè de tan, ou ka fè twazè de tan, ou ka fè senkè de tan, men ki p ap deranje okenn moun. Waw, m ap redi li ankò. Kou priyè ap deranje moun, li manke yon bagay. E m pral di w byen, priyè w la ou ka priye. Depi priyè a nan volonte Bondye, w ap di bon bagay. Si gen yon moun kote w, l ap touche, l ap kòmanse priye tou. Si gen yon vwazinay kote w, l ap touche, l ap kòmanse priye tou. Paske priyè a se yon priyè ki nan volonte Bondye. Apa yo di pastè di priyè a pa nan volonte Bondye, men se Bondye m ap priye. Men se tout moun ki priye ki nan volonte Bondye non. Gon priyè w ap fè, li pa menm depase pi wo tèt ou. Pou ki rezon? Paske premyèman, ou plen avèk ògèy. Ou plen avèk rankin. Epi ti bouch ou pa ret atè ditou. Alo legliz? Lè je w wè yon bagay ou pa t dwe wè, epi a je a di fò m di bouch la sa. Epi bouch la menm di mwen m pa ka pa pale. Epi bouch la di pye, ann al di madan Emanyèl sa je te wè. Lè yo rive kay madan Emanyèl, pye mache, epi bouch la di madan Emanyèl, sa je m wè talè a, e pa ti bagay wòwòt non. Epi madan Emanyèl menm, zòrèy li tande, epi li menm li di bouch la, enben mwen fò m al di madan Domingo kisa m te, kisa bouch entèl te vin di m. Epi konsa, nou fè yon ekip. Èske ekip sa a, lè l kòmanse priye, Dye ap tande priye sa a? Men, si ekip la, menm ekip sa a, kòmanse nan sa ki byen. Bon, m al di ki mesaj m te tande. Bon, m al di ki chanjman m dwe fè. Bon, m al di kòman m ka adore. Bon, m al di kòman nou ka fè yon ekip pou nou sipòte yon moun ki nan nesesite. Ann al fè, ann al di, ann nou fè yon ekip pou nou wè konbyen moun ki pa ka manje, ki pa ka benyen, ki pa ka mete yon bèl soulye, men m ap met de twa kat. Kòman pou nou ede l chanje? Lè sa a, ou pa t bezwen te fè yon 50 000 priyè. E menm si w t ap fè yon ane ap priye, moun sou kote w la ap fè yon chanjman anndan w. Waw, priyè sa a m pa ka pa konekte ladan l. Ou pa konn santi.